Ou pa gen lajan, fanm nan kite w l al jwenn yon lòt nèg ki gen lajan. Tande byen wi peyi a. Avèk kiyès? Ansanm avèk Radòtè 2000 la. Radòtè 2000 la e non atis mwen, m rele Walker Jean. Jude! Pa mete m danlè non. Yeah, m manke, m manke, m te manke lage l. M te manke lage l, wi. Woy! M son tiktokè, m gen Facebook tou. Sou Facebook la w ap jwenn mwen sou non Walker Jean, sou TikTok la w ap jwenn mwen sou non Radòtè 2000. Men fout, fon rale kò nou bay ti jèn sa yo kritike. Ki kontni ou kreye konsa? Bon, m kreye kontni pou m fè sosyete a souri. Ou konnen, estrès ap touye n nan peyi a. Bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa, nou bat bravo. Magazine Bat bravo pou sa. M wè w sanble tòg, pa vre? Ya, on tòg mwen ye menn, ou real bad man. Tòg, tòg pa janm kriye pou fanm. Tòg pa konn damou. Monchè, tòg damou monchè, pa gen moun ki pa damou. Bon n gen san tou menn, e imen nou ye. Sa vle di, si yon nèg di w li tòg li pa konn damou, e manti l ap ba w. Kijan w konprann mo tòg la nan sosyete a? Chak moun konprann bagay yo yon jan. Mwen menm m konprann tòg la nan sans pa m, men gen moun ki konprann yo nan sans pa yo. Gen moun ki pran tòg la pou enbesil, boko. Bagay, mwen m pa pran tòg la konsa. M gade tòg la se yon nèg ki wè sosyete a diferamman. Ou konprann? Sa Miguel wi, gad yon frap mesye. Ki bagay sosyete a konn repwoche tòg yo konsa? Bon, sosyete a repwoche tòg yo pou yon pakèt bagay. Pafwa ou ka met yon rad sou ou, moun nan di w gad yon gwo tchanpan sou ou. Sa m ap di moun yo, pafwa, pa jije tòg yo konsa, pa jije moun sou aparans, pa nèk gade moun nan sou rad l ap mete, sou sans li pou di a misye se yon enbesil. E gon pakèt tòg w ap gade, nèg yo gon pakèt konesans. Se jis stil yo tòg la ye. Ou konprann? Yo toujou di tòg pa konn damou. Èske sa pa rive w deja w tonbe damou? Oh, sa rive m plizyè fwa monchè. Bon dènyèman la, m pran kou, m pran kou nan lanmou, men w konnen e tòg nou ye, nou pa ka fè lèd, nou p ap fè lèd. Se tchou Bondye, mwen te pa batize. Rakonte m kijan sa te ye. Se yon long istwa menn, se yon long istwa. Se yon ti fanm m te renmen epi yon bon moman m wè li rete li parèt lakay la, li di nou p ap ka ansanm ankò, enbesil, ou pa konn, ou pa bay lanmou bay. Pandansetan m t ap fè tout efò pou te ba tout mwen menm. Pwoblèm yo miltip. Ou pa gen lajan, fanm nan kite w l al jwenn yon lòt nèg ki gen lajan. Si w gen yon konsèy w ap kite pou yon moun ki tòg ki vle brize nan lanmou, se kisa? Bon, m ka di, bon pou m byen di w avan tou, vrè tòg la p ap brize nan lanmou. Vrè tòg la pa konn brize. Li ka pran yon ti kou, sa ka fè l mal pou yon ti tan, men apre l ap reprann li paske depi nèg la pran sans tòg la, li tou vin pase kòm yon sikopat. Ou konprann? Lè w di sikopat, kijan? Sikopat, yon nèg ki pa bay anyen pote anyen pou li. Pa bay, pa janm bay bagay twòp valè. Paske nou nan mond lan, nou vini jodi a, n ap viv demen si Devin ka mouri. Epi a e konsa l ye.